Alo, bonjou, bonswa a tout paran, manman, papa pitit ki pral tande m la nan moman sa a. Mwen pwofite pou m antre lakay nou, pou m fè yon ti pale avèk nou. Paran pitit yo, mwen konnen gen anpil papa, anpil manman ki konn kòman pou yo jere fwaye yo avèk timoun yo. E lè m vle pale de timoun yo, m vle plis pale de tifi yo. Anpil fwa nou wè gen nan paran yo, lè yo gen timoun yo ki ap fè dezòd, lè yo gen timoun yo ki tonbe nan renmen bonè, epi yo menm yo pa vle timoun nan antre nan renmen bonè, pafwa gen timoun yo ki ap viv nan manti avèk paran yo, ebyen paran yo, nou pwofite pou nou di w sa nan moman sa. Nou konnen gen anpil paran, lè timoun nan fè yon bagay ki pa bon, se premye sa l fè, se joure timoun nan, voye baton agoch, baton adwat, pou timoun nan pa fè sa ankò. Nou gen yon gwo travay espesyalman pou nou fè. Èske nou fè l deja? M pa konnen si nou fè l deja, e m si ke gen moun ki fè l deja. Mwen vle fè bout videyo sa pou moun ki poko fè l deja yo, pou nou aprann fè sa avè pitit fi nou genyen, avèk pitit gason nou genyen yo. Timoun yo, lè nou mete timoun yo lekòl, nou voye yo lekòl, lekòl fè edikasyon timoun nan, lekòl la gen yon travay li fè, edikasyon pa w la li ou menm, li sou kont ou, travay pa w la espesyal a ou menm. Èske se tout bagay lekòl la pral aprann timoun nan pou ou? Èske l ap montre timoun nan tout bagay pou ou? Nou kapab di w non, lekòl la p ap fè tout jan de bagay sa yo pou ou. Ou gen pou pran demwazèl ou an, pitit fi, pitit gason nan, antre nan yon chanm avèk li, mete l chita, esplike l tout sa ki gen nan lavi. Tifi w genyen ou pa vle renmen bonè a, fò w chita avè l tankou de bon zanmi, esplike li pou ki rezon pou l pa renmen bonè. Se youn nan bagay ki ka rann timoun nan vin zanmi nou. Mwen kapab konprann nou ka di timoun nan pa fè yon bagay epi l chwazi fè l. Lè l fè l, pa kouri voye baton konsa, san ke ou pa t ko fè lojik avèk timoun nan. Nou konnen gen paran k fè sa deja, men nou konnen gen anpil paran k pa fè sa. Sa vrèman bon. Fè timoun yo vin zanmi nou. Ti gason, tifi, fè yo vin zanmi nou. Toujou antre an dyalòg avèk yo, toujou dyaloge avèk timoun yo, fè yo konprann sa k gen nan lavi an. Epi demen si Dye ve, ou ka wè timoun sa sòti yon bon timoun. Ou ka wè timoun sa tou sòti pi bon zanmi w. Paske gen moun yo, yo sèlman voye timoun nan lekòl, epi an kouran konsa yo di, pitit mwen, papa w renmen w anpil, manman w renmen w anpil, gade, ou nan 13 an oubyen ou nan 15 an, menm lè w te gen 17 an, m konseye w pa renmen bonè. Vrèman sa w di an li enpòtan. Lè w di timoun nan pa renmen bonè, se vre. Men se pa an kouran konsa pandan timoun nan ap pase, n ap mache epi ou sèlman di l pa fè tèl jan, tèl mannyè san ke ou pa chita ansanm avèk li pou w pale avèk li, pou w esplike l kòman lavi an ye. Fò w di l kisa k gen nan renmen lè w di l pa renmen bonè. Ou sèlman di l pa renmen bonè men l pa konn pouki. E l wè anpil jèn parèy li yo renmen. Fò w di l nan renmen gen tout bagay ladan l. Renmen bonè ka fè l pèdi avni l. Renmen bonè ka fè l tonbe nan yon pozisyon ke l pa dwe tonbe granm maten an. E sa k fè, se yon ti bout videyo mwen fè ki pa tèlman long, sèlman sa m di nou ki enpòtan nan videyo an, aprann fè dyalòg a timoun yo, mwen redi nou sa ankò. Antre nan yon chanm, toujou fè lojik a timoun yo, menm jan ou ka ede yon zanmi w ki deyò. Gen anpil paran ki fè lojik avèk timoun nan lari, timoun deyò, men timoun lakay yo, yo pa janm pran tan pou yo fè fòmasyon avèk timoun yo. Premye lekòl la, se ou menm ki dwe fè l avèk timoun nan. M panse, anpil paran fè sa deja, menm si ke gen anpil paran poko fè l. Ou menm ki pa t ko fè sa avèk pitit ou an, m swete w al aprann fè sa jounen jodi an, demen si Dye ve, pou timoun yo kapab rete pi bon zanmi nou e pou kapab gen yon vi ki mye anndan kay la. Mwen kite nou la avèk bout videyo sa. Nou gen pou nou wè ankò. nan yon lòt videyo, paske m gen pou m vin avèk plis videyo pou nou ankò. A la prochèn. Tchaw, tchaw.